Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini pou yon sipè videyo ki vrèman enteresan. Nan videyo jodi a, m pote yon teknik k ap pèmèt nou pataje foto pa dokiman. Sa vle di, yon fason, lè n ap pataje foto a pa dokiman, li p ap pèdi rezolisyon. Bon, m swete chak grenn moun ki fek tonbe sou chanèl sa, pou w pa bliye abone, aktive klòch la yon fason pou w ka ede nou vanse, epi pa bliye pataje videyo sa. Ok, pou n kòmanse, m swete tout moun rete nan dènye faz videyo a yon fason pou w ka arive akonpli tout etap yo. W ap moute sou galri, epi w ap chwazi foto ou vle pataje san l pa pèdi rezolisyon. Sa e foto Drake la. Epi, n ap klike sou pataje, epi n ap anrejistre nan fichye. Anrejistre nan fichye. N ap peze anrejistre. Ok, nòmalman foto a gentan anrejistre nan fichye. Bon, nou pral moute sou WhatsApp la. Epi n ap klike sou kontak n ap voye foto a pou li a. Ok, n ap klike sou ti plis la anba. Epi n ap klike sou dokiman. Epi n ap wè foto a moute la, n ap klike sou li. Epi n ap peze anvwaye. Wè, bèl rezolisyon. N ap peze anvwaye. A wè, sè fè. M ap di, m ap remèsye chak grenn moun ki rive nan dènye faz videyo a. Pa bliye pataje videyo a fason pou l ka rive byen lwen. Epi pa bliye abone avè m sou Facebook, Instagram. E n ap wè nan lòt videyo. Bye bye tout moun.